Bon mwen menm m ta renmen konnen ou pa konn fè zanmi poukisa w fè zanmi? Tande tout moun ap di besti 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 ou antre nan besti an tou. Franchman tu m'épates ma chérie. Humm besti ou byen avèl chak sa l di w ou rele yon lòt ou rakonte l. Ou pa gen sekrè pou tèt ou epi ou bezwen besti. Fè atansyon a sa n ap di. Fè atansyon a sa n ap di ok. Paske yon besti se yon moun de konfyans, yon moun ou ka konte sou li, yon moun ki ka konte sou ou. Yon moun menm si l ta di yon pawòl nou vin pa byen ankò, pawòl la tounen yon pwazon anndan vant li, l tiye l. Sa vle di l p ap janm ouvè bouch li menm pou l pale pawòl sa, l ka pale lòt pawòl, men pa sa w te fè ansanm avèk li. Si w bezwen yon besti nan lavi w chanje vi w anvan w ap di w besti fè w sesi, l fè w sela.